Men vwala, se yon sitiyasyon devan anbasad amerikèn. Paske se enfòmasyon nou pa ka voye dirèk, men jan te deja pran kèk pwofesyonèl, nou ka voye pou sa e devan anbasad la. Tou pre nou la, se enfòmasyon n ap chèche. La fòk nou di se de moun ki fenk ap rive kounya, se de timoun yo ye, fenk ap rive kounya avèk moun yo. Se de timoun ki fenk ap rive kounya e ki nan sitiyasyon la. Cheri, sa pa yon pwoblèm si w fè yon ti pale paske m wè w tou prè kanmenm. Pwoblèm ensekirite a, hein. Men m wè w la, depi kilè w la, w ap eseye kite peyi a oubyen w ap chèche posiblite menm jan ak tout moun? Wi. Ou sa fè konbyen jou? 3 jou. 3 jou depi w la. E jiskaprezan w ap tann toutotan ke w pa jwenn sa w bezwen, w ap la toujou? Wi, wi. Ok. Men a konbyen timoun ou ye la ou menm? 2 timoun. Mesye, nou espere n ap rete ansanm avèk manman nou paske nou pa gen lòt posiblite. Pa gen posiblite, nou menase bò lakay nou. Men kibò w soti ou menm? Nou menm nou soti zòn Santo. Ok. Men èske nou panse ke aswè a la n ap redòmi la ankò jiskaske nou jwenn rezilta? Nou pa konnen si n ap redòmi a si nou p ap dòmi. Paske mwen menm Ou menm ou prè pou dòmi ou menm? M prè pou m dòmi pou m ale avèk malèt. Non menm ou gen viza, ou gen viza? Ale pou m ale. M pa prese vre. Men ou menm ou la depi kilè menm? Depi kilè w la? Jodi a, kounya m vin la. Sa vle di ou menm ou nan menm atant lan tou? Wi, anba men yo la. Jan sa tonbe l tonbe w ap tann tou, menm jan a tout moun? Wi. Men èske ou tande gen moun ki jwenn deja oubyen ou pa konnen? Wi, m tande gen moun ki jwenn e sa k fè m vin pran chans mwen. Yo wè m nan la. Pa mal, yo wè m nan. Wè l? Ou prè pou fè konbyen jou la? Mwen vin moute la. Wè l? Wè sa k nan pye m? Tèlman peyi a pa ofri nou anyen, men sa k nan pye m. Sa vle di ou menm nenpòt jan la, w ap lage la kon depi w jwenn posiblite pou lage. Depi m jwenn posiblite pou m lage, m ale. M p ap rete vre. Menm lè m pa gen paspò anyen. Men m wè w mache a malèt ou la. Oh! Tout bagay mwen k ladan l nèt la. Sa e rad ou pran je nan malèt sa la? Wi. Ok. M p ap rete vre. Èske w ak tout paspò, tout pyès ou? Bon, m deja di sa. Ou pa gen okenn pyès ou menm? M pa gen anyen pou m ale. Moun ki jwenn yo se sa konbyen tan yo jwenn yo menm? Bon, m pa ka ba w enfòmasyon. Men ki enfòmasyon ki fè w konnen ke gen moun ki jwenn? Ki prèv ou genyen? Ki prèv ou genyen? Bon, konnen e anba m rete nan zòn Lilabwa. Gen plizyè moun ki te deplase depi avanyè. Yo pa rantre? Yo pa rantre. Sa vle di moun sa yo jwenn posiblite? Lè m rele, m pa jwenn yo sou telefòn. Kounya mwen di yo gen chans ale. Vrèman, y ale vre. Y ale? Y ale. Ou gen madanm, ou gen pitit? Mwen poko gen bagay sa yo. Menm lè w wè bab mwen blanch, cheve m blanch, m poko gen. M poste pou kont mwen. E ale m bezwen ale. E sou yon vye bra moto m te ye, m mete l nan yon kwen. Men kote w kite moto a la? M kay yon vwazen. Si w jwenn ale, sa vle di? Si m jwenn ale, m prale, vwazen an mèt degaje la moto a. Men si w pa jwenn ale, w ap retounen al pran moto w. Tounen al pran moto m, e ladan l ka fè de bouden. M ap fè de bouden an ladan. Ou konprann? Ebyen, mèsi. Dakò. Pa de pwoblèm. M ap tann li tèt dwat. Ebyen, se konsa, e, ami telespektatè k avèk Kò TV, m t ap pale a yon jèn gason la, ki misye deplase ak tout malèt li. Misye di l kite moto l lakay li nan men yon vwazen, e depandamman de si bagay yo tonbe pou li la, e vwazen an mèt kenbe moto a, men li menm li pa p rete. E li te gen de twa moun la. Li gen de twa moun la, enben moun yo gentan ale. Li rele.